Nan un área de internamiento. La dificultad para el acceso a los servicios de salud en Haití es la causa principal para que muchas de sus ciudadanas decidan dar a luz en el país. Según las autoridades de la maternidad, la mayoría de las parturientas llegan sin historial médico y a punto de dar a luz, muchas de ellas en condiciones de salud inestable. En Haití no hay mucho doctor. En el cesárea se paga mucho, es por eso. Hay la gente que tiene dinero que parir, hay la gente no tiene. Pero después de parir, pagar cama, pagar medicamentos, pagando muchas cosas. Una de las razones de este considerable incremento de partos es que la maternidad de San Lorenzo de los Minas fue habilitada para recibir a pacientes del coronavirus. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Depi w tande salitasyon sa, ou tou wè se Doktè Jean Félix ki antre lakay ou. Jodi a m vini avèk yon lòt emisyon pou ou. M vini avèk yon lòt videyo kote ke nou pral fon ti pale sou de bagay ki vrèman enpòtan e sou yon tèm ki vrèman enteresan. De ki sa l saji? An Repiblik Dominikèn, nou toujou konnen gen anpil Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn e gen anpil fanm tou k ap viv an Repiblik Dominikèn. Se yon fli nou te kapab di, Ayisyen antre an Repiblik Dominikèn, Ayisyen soti Repiblik Dominikèn tou, gen anpil Dominiken ki ale an Ayiti, men pa menm jan avèk an Ayiti. Men sa ki atire nou atansyon nou jodi a, se ke gen anpil fanm ayisyèn ki fè pitit an Repiblik Dominikèn. Nan ane 2020 an, se kòmsi se te yon apse ki te pete lè tout moun te wè gen plis pase 30 mil Ayisyèn ki te fè pitit nan Repiblik Dominikèn, a tout te genyen maladi kovid 19 la. Ebyen, poutèt sa, Repiblik Dominikèn, tout moun yo, yo te estomake anpil. Paske yo di, fanm ayisyèn yo okipe anpil anpil nan sa nou te kapab rele presupuesto oubyen nan bidjè yo genyen pou lasante an Repiblik Dominikèn. Men gen anpil Ayisyen tou ki kòmante aktivite sa yo, sitou Ayisyen k ap viv nan lòt peyi yo, yo joure fanm ayisyèn yo, yo di fanm yo, yo renmen fè pitit twòp, se manje epi grennen pitit. Men, daprè nou menm, èske bagay la konsa? Nou pral gade jodi a, kisa k fè genyen tout Ayisyèn sa yo ki fè pitit an Repiblik Dominikèn? E ki bò Ayisyèn sa yo plis fè pitit an Repiblik Dominikèn nan? Èske se nan kapital la? Èske se nan vil pwovens yo? Ki kote? Men, avan nou ale pi lwen, n ap raple w ke Prezidan Repiblik la ki se Luis Abinader, misye nan yon entèvansyon li te fè konnen ke Repiblik Dominikèn prepare l pou li al konstwi 2 lopital sou zòn fwontalye yo nan peyi Dayiti, pou fanm ayisyèn yo kapab jwenn kote pou y ale ale lopital. Pou kòm de rapèl toujou, n ap fè w konnen Ayiti se youn nan peyi ki genyen mwens kantite medsen pa abitan nan Karayib la e sitou nan Amerik Latin nan. Repiblik Dominikèn se youn nan peyi ki genyen plis medsen pa abitan nan Karayib la e tou nan Amerik Latin nan. Fanm ayisyèn sa yo, kote yo soti yo vin fè pitit an Repiblik Dominikèn? Èske se fanm k ap viv isit an Repiblik Dominikèn oubyen èske se fanm ki soti nan peyi Dayiti ki vin fè pitit an Repiblik Dominikèn? Nou pral gade sa. Men yon lòt pwoblèm ankò, Dominiken yo, sa n ap pale de ekspè yo, n ap pale kounye a de medsen yo, moun k ap travay nan zafè epidemyoloji. Yo di konsa, pi gwo pwoblèm yo genyen, se ke fanm ayisyèn yo, lè yo vini lan lopital la, yo vini san yon istwa klinik. Istwa klinik lan, kisa l ye? Se lè ke fi a te genyen yon istwa kote ke li te konn ale lopital. Si nan ane pase yo avan tranbleman de tè 12 janvye 2010 la, fanm ayisyèn yo ki te nan klas mwayèn nan yo te konn al fè pitit Ozetazini, ebyen jodi a, anpil ladan yo antre an Repiblik Dominikèn pou yo vin fè pitit pou plizyè rezon. Youn nan rezon yo se paske an Ayiti, gen anpil moun ki fè pitit, yo fè movèz kouch, timoun nan mouri, yo kwè ke medsen an Ayiti yo manke konpetans oubyen yo kwè tou lopital ki an Repiblik Dominikèn yo manke genyen plis kapasite pou yo fè pitit la. Sa vle di, yo jwenn pi bon swen an Repiblik Dominikèn ke an Ayiti. Sa vle di, an Ayiti, genyen karans an lopital. an enfrastrikti ospitalyè. Sa nou tout nou konnen l. Sa fè ke gen anpil Ayisyèn ki kite Repiblik Dayiti pou yo fin fè pitit an Repiblik Dominikèn. N ap avanse nan emisyon an, men n ap pran yon ti poz, n ap tounen toutalè. En la unidad recibimos en su mayoría pacientes de nacionalidad haitiana. De las seis camas que tenemos en la unidad de cuidado intensivo, aproximadamente cuatro o cinco están ocupadas por ellas y sin importar el costo, que no tengan seguro, que no tengan cómo solventar el costo de sus tratamientos, el hospital les provee todos los medios. Tenemos alrededor de 2 meses con el uso intermedio lleno de nacionales haitianas. La directora médica del centro de salud manifestó que se ha incrementado en un 20% los nacimientos de bebés de madres haitianas en relación a la cantidad de partos que normalmente se realizan. Son pacientes, en su gran mayoría, yo digo algunas veces que lucen como si fueran acabadas de cruzar la frontera, porque no se saben ni siquiera movilizar y vienen acompañadas de otra también, que es la que la orienta. De enero a junio de este año, más de 2.500 mujeres haitianas alumbraron en la maternidad La Altagracia, duplicando la cantidad del 2019, que en el mismo periodo. Jan nou t ap di w nan kòmansman videyo a, ann Ayiti nou gen sa ki rele karans an medsen e karans an enfrastrikti ospitalyè. Si n ap site yon atik Le Nouvelliste te ekri nan lane 2020, nan kòmansman ane a, lè kowonaviris la te anvayi mond lan, ebyen, Le Nouvelliste te di konsa genyen anviwon 3200 medsen pou 12 milyon abitan nan peyi Dayiti, an konparezon avèk Repiblik Dominikèn ki gen 17 200 medsen anviwon. Sa vle di li kapab plis toujou. Ebyen, Le Nouvelliste menm site li fè konnen nan peyi Dayiti gen de depatman pa menm genyen yon pedyat ladan l. Yon pedyat se yon espesyalite kote ou te ka, ou ta sipoze jwenn li nan tout lopital ki genyen, pa menm depatemantal, kominal, ou ta dwe jwenn li. Ann Ayiti pa gen sa. Yon lòt koz ankò ki fè anpil fanm ayisyèn vini fè pitit an Repiblik Dominikèn, se paske nan seksyon kominal yo, nan vil yo, nan zòn ki rekile yo, pa genyen sa nou te kapab rele matènite. Matènite se lopital ki okipe zafè fanm sèlman. Sa vle di, fanm lan, li dwe jwenn yon kote, li dwe jwenn lopital, pa egzanp, pou l ale, li deja konnen nan tèl lopital li prale. E nan kilti ayisyèn nan tou, pa twò gen kilti sa. Ou menm, pa egzanp, ki se moun an pwovens, ou kapab konnen majorite moun an pwovens yo fè pitit yo lakay yo, se yon matwòn oubyen se yon moun nan fanmi an ki konn akouche moun, ki akouche timoun sa. Nou pa konnen kòman timoun sa ap fèt, si l ap fèt avèk yon malfòmasyon, si fanm sa se te yon fanm ki te anemi oubyen se pa yon fanm ki te anemi, medikaman y ap ba li, antibyotik, èske moun sa li jwenn li lè l fin fè pitit la oubyen avan l te fè pitit la tou, lè l te ansent. Sa fè ke fanm sa yo, lè yo rive y al fè pitit nan vil yo ann Ayiti, anpil ladan yo konn mouri nan akouchman an paske yo pa t gen yon istwa klinik de gwosès la. Gwosès sa yo, yo toujou pafwa tèmine trè trè mal. Se sa ki rive tou an Repiblik Dominikèn, ki fè ke Dominiken yo, yo vin vrèman, vrèman pa kontan paske to de mòtalite a an Repiblik Dominikèn, nou te kab rele to de mòtalite enfantil la, li pi wo ke Ayiti e pi wo ke kèk lòt peyi tou nan rejyon an. Yo lage koz sa a sou do Ayiti paske majorite fanm sa yo ki mouri yo, se Ayisyèn yo ye. E tou yo fè konnen ke Ayisyèn sa yo vini avèk tout kalite maladi e yo pa t ko menm detekte maladi sa yo. Ebyen, an Repiblik Dominikèn, jan nou di w la, gen 30 000 manman ki fè pitit an Repiblik Dominikèn pandan ane 2020 an. Ane 2021 an, nou pa konnen. Men ta sipoze genyen plis. Se youn nan bagay tou ki te fè ke Luis Abinader, li mande pou l fè 2 lopital nan peyi Dayiti. N ap tounen avèk lòt enfòmasyon toujou. Pran yon ti poz ansanm avèk nou, n ap tounen. Youn nan lòt pi gwo bagay ki fè fanm ayisyèn nan kite Ayiti, li vin fè pitit an Repiblik Dominikèn, se paske ann Ayiti, fanm ayisyèn nan jwenn mwens kote pou l fè pitit la. Oubyen fanm ayisyèn nan gen yon krentif pou si l pral fè sezaryèn, pa egzanp. Si fanm nan pral fè sezaryèn ann Ayiti, li deja konnen li pral peye anviwon 10 000 oubyen 15 mil dola, dèkote 20 mil dola pou l kapab fè sezaryèn nan. Paske yo p ap fè l pou li gratis. An Repiblik Dominikèn, li tande e l gen nouvèl, yo fè sezaryèn nan pou ou gratis. E genyen matènite nan tout peyi a. Nan tout vil yo, e nan kapital la se sa k pa manke, gwo matènite pou moun yo, yo fè pitit. Ebyen, moun nan menm li di konsa, bon, m pa gen kòb, m ap vini an Repiblik Dominikèn pou m kapab fè pitit la. Si se sezaryèn mwen pral fè, dèfwa yo konn preskri yo sezaryèn an Ayiti, yo pito vini an Repiblik Dominikèn pou yo kapab fè sezaryèn nan. Pou plizyè rezon nou sot site talè a. Ebyen, se poutèt sa nou ap jwenn gen anpil Ayisyèn ki fè pitit an Repiblik Dominikèn. Se pa sèlman Ayisyèn k ap viv an Repiblik Dominikèn ki fè pitit yo, jan anpil moun kwè sa. Paske, lè w rive nan yon lopital matènite an Repiblik Dominikèn, majorite Ayisyèn ou kwaze yo, yo pa pale yon ti kras kreyòl, yon ti kras espanyòl. Yo pa konn anyen menm nan espanyòl la. Genyen ki pa menm kapab di kòman yo, kòman yo rele, yo pa ka bay anyen anyen. Moun sa yo se moun ki vini isit la pou yo fè pitit sèlman. Sa vle di yo pa gen okenn relasyon isit an Repiblik Dominikèn. Lòt bagay ankò se ke an Repiblik Dominikèn genyen lopital, genyen sant de sante nan tout seksyon kominal yo. E sa ki pèmèt, ki fè ke yo kapab voye medsen entèn nan tout 4 kwen peyi a, men an Ayiti non. Ou kapab bat yon pakèt kilomèt soti de seksyon kominal an seksyon kominal an Ayiti pou kapab jwenn yon sant de sante ou pa ka jwenn. Anpil fwa lè ou jwenn li an, se yon enfimyè ki te moun zòn nan ki vini, li fè yon ti bagay, e li k doktè a, li k enfimyè a, e li k famasyen an tou. Sa fè, an Ayiti, n ap toujou gen pwoblèm sa yo e n ap toujou ap vle joure fanm ayisyèn yo. E jodi a, fanm ayisyèn yo, fò nou felisite yo paske anpil ladan yo konprann fè pitit se pa gwo gwo byen an li ye. Se sa daprè nou menm ki fè gen anpil Ayisyèn ki fè pitit an Repiblik Dominikèn. Men sa se yon bagay pou Leta ayisyen ta travay sou li. Travay sou kisa? Travay sou yon kanpay dedikasyon. Fè edikasyon pou fi yo, jèn fi yo, e fè edikasyon tou pou gason yo tou. Paske gason yo nou jwe yon wòl ki vrèman enpòtan nan fè fi a fè pitit. Paske si nou te edike tèt nou, nou edike timoun yo, nou edike jèn fi yo, manman yo, gason yo tou ki nan zòn, ki nan seksyon kominal yo, yo t ap fè plis prekosyon, yo t ap itilize prezèvatif, yo t ap itilize yon lòt metòd pou fi yo kapab fè mwens pitit. Yon lòt bagay pou nou kapab fini avèk videyo jodi a, se ke nan zòn, gen de zòn an Repiblik Dominikèn gen plis fi fè pitit, plis fi ayisyèn fè pitit ke fi dominiken. Pa egzanp, nan zòn fwontalye yo. Paske nan zòn fwontalye yo, Ayisyen an soti sou fwontyè a, li travèse an Repiblik Dominikèn pou l vin pran swen depi nan premye semèn li ansent yo, pou jiskaske l fè pitit. Paske nan zòn fwontalye a, peyi Dayiti pa bati lopital menm. Sa fè, fanm ayisyèn nan li kite peyi l, li vin fè pitit la lòt kote. Menm jan, moun nan li kite peyi Dayiti, li vin lekòl Sendomeng tou. Sa yo se pou Leta ayisyen avèk ministè sante piblik ki dwe travay plis pou l kapab ogmante pèsonèl sanitè yo e pou l kapab ogmante enfrastrikti yo tou nan zafè lasante. Epi nan seksyon kominal yo, peyi Dayiti ta sipoze travay plis pou yo kapab mete sant de sante pou bay manman yo, fanm yo premye swen. Epi nan tout vil pwovens yo tou, ta sipoze genyen yon bon matènite. Ann travay pou lasante kapab vin yon lòt bagay nan peyi Dayiti. Ann travay pou fanm ansent yo kapab fè pitit nan peyi Dayiti. Ann travay pou tout moun ki bezwen fè pitit kapab fè pitit la libelibè, trè byen e san okenn preyokipasyon ke yo pral mouri oubyen pitit la pral mouri nan akouchman. Ann travay pou n kapab gen yon lòt Ayiti, yon lòt medsin, yon lòt lasante. E emisyon sa a oubyen videyo sa a li te rive jwenn ou gras avèk Imprenta Felix Tech ki patwone emisyon sa a. Epi tou li rive jwenn ou tou gras avèk Miledji Haiti Vibe 14K ki te ap grave emisyon sa a pou nou, ki t ap grave videyo sa a, tout bèl imaj sa yo ou t ap gade yo, se te li menm. Epi tou nou p ap bliye tou administratè Imprenta Felix Tech la, Tololo Haiti, ki se Jerry Horacius ki t ap ba nou tout akonpanyeman yo. Mèsi avèk ou menm, nou envite w abòne avèk chanèl sa a, chache nou sou tout rezo yo, Vibe 14 4 Tololo Haiti, ba nou like la, mèsi.